Ou pa konn kisa k te di a, lè tout moun ou ri tou. Paske ri a kontajye. Lè w pa kwè se avèk. Tout moun ri nou ri. Wi, de tout moun ri nou ri tou. Enben se pwoblèm sa nou genyen an wi. Ala koze mesye. E pwoblèm sa nou genyen an. Ou pa wè la, menm mesye Kenya nou yo la. M pa te di nan 90 jou. Bon, nou pral wè kòm se yon operasyon fòse. Yo pa gen pwoblèm peye, touche. Kisa w kòmanse ka fèt la? Bon, yo nan plenyen vre wi. Ou te di bagay sa, se vre, se vre. Yo nan plenyen la, yo gen 2 mwa, ti kòb la pa vini. Bon, yo pa menm travay, y ap plenyen pou lajan. Yo pa gen bidjè, pa gen bidjè vre. Se yon bagay show off y ap eseye fè. Ou pa tande sa yo Blinken te di? An nou fin deploye. Lè nou deploye, n a defini misyon. N a defini misyon an. Men se tout sa m te kanpe kontre li a wi. Ou wè pèp ayisyen t ap fè sansasyon, se tout sa m t ap batay kontre paske se sa m te konnen. Ke pou blende, ke pou tout bagay, yo pa gen.